Sa k gen la papa? Bon, tèt poze, Eh, w ap distwa wi. Mwen konnen gras Bondye, gras Bondye epi gras kouraj mwen tou nèg la. M ka chita. Monchè, w mèt fon ti chita wi frè. Sa k regle menm? Bon, ou konnen. Menm nan de jou m pa travay frè. Nèg ap redi frè. Redi ap di frè. E pa jwèt non frè. Y ap di moun Ayiti konnen w nan byen frè. Ah, moun Ayiti panse w nan byen nèg ou nan fredi menn. W ap travay di menn. Ah. W ap leve fredi, leve blòk nèg. Ou ka pwanyèt ti kay sa. Monchè, m pa manti, mwen k responsab ti kay sa la menn, mwen k ap fè tout ti bagay la. Ou k ap rezoud li, ou k ap ranje l, ou k ap limyè ti bagay sa yo nèt. Mwen k ap fè tout ti bagay sa yo la wè la. Yo nèg depi maten nèg m poko pran anyen non menn. Men nèg depi madanm ak pitit se konsa ye frè, mwen depi wè m ki sot wout la fòk pou m manje brother. E pa jwèt non nèg. Bon, ou konnen menn. Aah! W ap distrè w. Mwen nèg ap distrè m, nèg ap redi di. Aah! Mwen menm nèg gen defwa moun ap mande, oh Blancho, èske ou trè bon, èske ou anfòm? M di ah m trè byen. Men nou konn kòman bagay yo ye, m di moun yo ah pa gen yon goud m pa vo anyen men. Ah gen moun ki panse w nan byen men. Bagay yo di tout kote frè. Lè moun Ayiti konnen w nan byen se bagay yo di tout kote. Ah pwoblèm. Ou konprann? Mwen depi wè m gen 100 goud la frè kont pou m manje frè. Ok. M pa gen zanmi, depi wè m, bon sitou pou lè m gen manje menm. Oh gen lè pa gen manje w pa gen zanmi non. Menm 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 menm. M sispèk sa. Woyy. On di frè. Se aprè sa kòman moun yo ye madanm ou timoun ou ba yo. Tout moun yo pa yo pi mal. Kòman moun yo ye menm menm. Ah moun yo la. Enben. Map distwa wi. Monchè gras Bondye gras kouraj mwen frè. Mwen sa jounen pa redi w pa gen kouraj. Ah monchè misye fout manje mwen pa fout banm monchè.